Bonjou, bonswa a chak moun, fanmi, zanmi k ap pran ti tan yo nan lè sa a pou y al koute mo dankourajman sa yo. Mwen panse n ap jwenn kèlke choz kanmenm ki pou edifye w. Oubyen w ap jwenn yon bagay ke ou pa t konn fè pou w fè l kanmenm. Nou di Bondye mèsi pou opòtinite ke li ban nou, kote li mete souf li nan nou e li fè nou gras, li ban nou favè li pou nou kapab pote mo dankourajman sa yo pou ou menm ki pral tande nou. Kote n ap pote mo dankourajman sa yo pou ou, se nan Sòm 103. E n ap li vèsè premye a 4 pou ou ki di konsa: Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Verset 2. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. C'est lui qui délivre ta vie de la fosse lion, qui te couronne de bonté et de miséricorde. Amen. Avan nou ale pi lwen, an nou pran kèlke segond pou nou priye. Seigneur, Dieu tout-puissant, Dieu trois fois saint, nou beni non w. Nou di w mèsi, mèsi pou gras ou, mèsi pou amou w, mèsi pou bonte ou, byenfè w, mizèrikòd ou. Mèsi paske ou fè nou gras. Mèsi e malgre ta nou, malgre nou pa bon, malgre nou peche, men ou toujou pran swen nou, pwoteje nou, gade lavi nou. Men nou reyini avèk zanmi nou yo, kote ke nou pral pale ansanm, nou pral fè ti koze ansanm, nou pral pataje kèlke lide ansanm. N ap mande w, Seyè, ou kapab rantre, ou kapab pran pozisyon w, e afin ke nou va di w mèsi. Mèsi pou chak moun ki gen pou gade videyo sa. Mèsi pou chak moun ki gen pou tande videyo sa. N ap mande w, ou kapab ouvri konesans yo, yo kapab resevwa yon grenn pawòl. Amèn. Mèsi, Seyè. E nou sot li pou ou Sòm 103, kote nou li a gen yon sijè ki se ki di Bondye mèsi. Kòman yon moun kapab di Bondye mèsi? Mezanmi, ou kapab di Bondye mèsi, se fè lwanj li, ba li glwa, egzaltasyon, lonè, manifisans. Ou dwe di Bondye mèsi pou syèl ak tè ke li kreye ak tout sa ki ladan l. Nou dwe di li mèsi pou ou menm osi. Ou dwe di Bondye mèsi pou lavi w. Ou dwe di Bondye mèsi pou gras ke li fè w. Ou menm Bondye kreye, ou gen tout rezon pou di Bondye mèsi. Nou dwe bay Bondye glwa kote nou li a, nou wè se David ki te di pawòl sa yo. Nou konnen David se te yon moun Bondye te pran lwen, Bondye te pran l dèyè mouton. Bondye, David se te yon nonm ki te trè trè imilye nan fanmi li. Li te yon moun, li pa t janm te panse ke si yon jou li t ap nan pozisyon ke li te ye. Men, e se rezon sa yo Bondye te pase avèk li. Li te pran swen li. David te wè kote Bondye te sòti avèk li. Ebyen, kote Bondye vin mete li, li pa t ka rete endiferan, li pa t ka rete de bwa kwaze pou li pa t di Bondye mèsi. Ebyen, li t ap di, Nanm mwen beni Letènèl, ke tout sa ki nan mwen beni non Bondye. Li pa t dwe, li pa t vle bliye okenn nan byenfè Bondye te fè pou li yo. Bondye te padone peche l yo, li geri maladi l yo, Bondye delivre l devan lyon, devan Sayil, devan Golyat, devan Amalèk yo, Bondye kouwone l kòm wa, Bondye rasazye l avèk. anpil byen, ebyen, pou tout rezon sa yo, li manifeste kontantman li, rekonesans li, pou l di Bondye mèsi. Paske yon moun ki te dèyè mouton, yon moun Bondye pran l nan anba imilyasyon, yon moun yo te rejte, yo te meprize, yo pa t menm te sonje si l te nan sosyete a, ebyen Bondye pran l, li retire l de nan eta sa ke l te ye. Bondye chanje lavi l, Bondye ba li laviktwa, Bondye mete l wa. Ebyen, li te wè, li te trè rekonesan. Li te wè nesesite pou l te di Bondye mèsi pou kote l te ye, pou kote Bondye sòti avèk li, pou anba difikilte ke li te ye, Bondye ba li pouvwa, Bondye ba li laviktwa, ebyen pou tout rezon sa yo, pou kote Bondye mete l, li wè se nesesè pou l te di Bondye mèsi. De mèm pou nou menm mezanmi, de mèm pou ou menm osi, nou dwe di Bondye mèsi. Nou chak k ap koute, nou, ebyen, fòk nou rekonesan pou nou di Bondye mèsi. Paske w ap viv, gen moun ki te fèt aprè w, gen moun ki fèt nan menm moman avè w, lanmò gentan pase pran yo, aksidan mete yo kouche yon kote, maladi mete yo kouche yon kote, yo fou nan lari, ou menm si ou pa pami yo, ou dwe di Bondye mèsi. Si ou pa paralize, si ou pa nan prizon, si ou pa avèg, ou pa bèbè, ou dwe di Bondye mèsi. E menm si ou te nan eta sa yo osi, ou dwe di Bondye mèsi, paske ou dwe di Bondye mèsi pou tout bagay. Ou dwe di Bondye mèsi ankò pou pozisyon ou. Paske chak moun gen yon pozisyon ou okipe nan sosyete a. Ou menm k ap koute m, kèlkeswa pozisyon w, ou dwe di Bondye mèsi. Ou dwe di Bondye mèsi paske ou dòmi ou leve, ou sòti ou antre, ou dwe di Bondye mèsi. Bondye ba w travay, li ba w kay, li ba w machin, li ba w pitit, li ba w madanm, li ba w mari, li ba w biznis, li geri maladi w yo, li fè w, li ba w konesans, li pwoteje w. Pou tout byenfè sa yo, nou pa ka rete endiferan pou nou pa di Bondye mèsi. Pou tout rezon sa yo, mes frères et sœurs, mes amis, nou pa dwe rete san nou pa di l mèsi. Paske pa gen anyen ke nou ka fè, se di Bondye mèsi. Ou gen souf w ap respire, se di Bondye mèsi. Bondye renmen lè nou rekonesan, lè nou di l mèsi, se ba li glwa, chante pou li. Anpil fwa, nou jisman dòmi, nou leve, epi lavi kontinye. Dèfwa nou pa dwe fè l konsa. Lè sa a, lè se kretyen nou ye, menm kan ou pa t kretyen, menm kan ou pa t kretyen, m konnen gen anpil moun, c'est sûr k ap tande videyo a, ki pa kretyen, ou dwe di Bondye mèsi. Ou ka pran yon ti tan pou priye pou di Bondye mèsi. Wi, ou dwe di l mèsi menm lè ou pa kretyen. Paske ou kreye, ou pa kreye pa aza. Se Bondye ki kreye w, ou dwe di l mèsi paske l pran swen w. Ou dwe di Bondye mèsi paske w kreye à l'image de Dieu. Bib la di fòk nou di Bondye mèsi. Egzanp, Sòm 29, li di, Fils de Dieu, rendez à l'Éternel gloire. Rendez à l'Éternel gloire. Ou dwe ba li glwa e lonè. Fò w bay Letènèl glwa. Rendez à l'Éternel gloire pour son nom, pour sa puissance, pour sa grandeur. Nou pa dwe neglije fè sa yo, paske pa gen lòt moun ki te ka pwoteje w, pa gen lòt moun ki te ka pran swen w, Se sèlman Bondye. Se sèl Bondye ki ba ou souf sa ou wè w ap respire a. Se sèlman Bondye ki te ka fè sa. Si nou neglije fè sa, mes frères et sœurs, n ap sòti yon engra. Nou dwe fè sa pou Bondye li menm li kapab kontan. Lè nou fè sa, Bondye li menm, l ap kontan. Bondye pa pran plezi nan lò, li pa pran plezi nan lajan, li pa pran plezi nan dyaman nou yo. Men se sèlman lè nou bay Bondye glwa, nou dwe chante yon kantik nouvo, ebyen, nou dwe anonse, anonse de jou an jou e pale de grandè Bondye ak tout moun. Pou tout moun kapab, pou nou kapab e montre ak tout moun jan nou rekonesan, menm jan David te rekonesan. Ebyen zanmi m yo, li enpòtan pou n fè sa, paske si w ap viv ou pa posede ou dwe di Bondye mèsi, ou posede ou dwe di l mèsi, depi w ap viv ou dwe di Bondye mèsi. Ann pa kite travay, okipasyon nou yo, madanm, pitit pran tout tan nou e pou nou pa di Bondye mèsi. Men fòk nou bay Bondye glwa li menm sèl li merite. Sa yo se sa nou dwe fè etan kòm kretyen, etan kòm èt imen. Tout nasyon sou latè nou dwe bay Bondye glwa pou omnisyan l, pou omnipotan, pou omniprezan. Epi lè nou fè sa n ap jwenn plis gras devan Bondye. Si zwazo yo ap fè lwanj Bondye, pye bwa yo ap fè lwanj Bondye, nou menm Bondye kreye nou ak imaj li, nou dwe fè lwanj Bondye, menm jan Sòm 100 di, Poussez vers l'Éternel des cris de joie, vous tous habitants de la terre. Mes chers amis, nou pa ka fè videyo a twò long. Si nou ta kontinye pale, videyo a ap parèt twò long. Men kanmenm, nou pote mo ankourajman sa yo. Mwen panse w ap jwenn yon mo, yon pawòl pou mete an aplikasyon, pou mete aksan sou li. Wi, si ou te konn neglije fè lwanj Bondye, pou w fè sa ak chak e si ou fè sa, Bondye ap kontinye beni w, mes chers amis. E l ap kanpe avèk ou, l ap pran swen w, l ap pwoteje w. Se la a nou kanpe avèk videyo a, avèk meditasyon nou pou jodi an. Ke Bondye beni chak moun ki pral tante, ki pral gade, ki pral tande sa k ap di yo. E mes amours, n ap mande w pataje li bay yon zanmi. Ke Bondye beni w. N ap, byen si, n ap rewè ankò, n ap tande m ankò nan yon lòt videyo. Ke Bondye beni w. Ke Bondye fè w gras.